Mezanmi, pa janm batay ak yon moun sou teren pa l. Si yon moun ap fè w mechanste, si ou menm ou pa mechan, ou pa menm bezwen eseye. Gen moun ki renmen zen, ki fè kont long. Si ou menm se artisan de paix ke w ye, pa fè sa l ap fè. Ou pa ka fè l byen menm jan avè l. Moun nan fin joure avè w, fè gwo kont, tcheke tansyon l pou wè. 12 pa 8. Ou menm ti moso se lopital w ale. Gen moun ki pran diplòm nan fè zen, nan fè kont ak moun. Pa fè konkou avèk yo. Gen fi ki gen mari yo k ap twonpe yo, mache kouche ak lòt fi. Pou remèt mesye a kou a, yo kòmanse tounen yon moun ke yo pa ye. Kite gason rive pre yo. Kòmanse fè menm ak nèg la. Ti cheri bon m di w w ap pèdi. Ou menm lè w kouche aswè, konsyans ou ap travay. Ou pa santi w anpè, ou santi w sal. Je w kale, ou pa ka dòmi. Epi nèg la li menm, fèk sot kouche a yon fi, apèn li met tèt li sou zòrye al dòmi. Demen l al legliz l ap louwe. Si y ap bay lasèn l al pran. Pa janm tounen apranti pou al batay ak bòs, w ap pèdi. Piga w al pran labou pase sou ou pou w ka fè konkou ak kochon ki fèt ladan l. Rete moun ou ye a. Pa janm kite okenn moun chanje w.